yo pran boksit nou, yo ban nou Bib lan, yo pran tout sa nou genyen kòm richès sou sòl la. Epi nou menm nan Bib, nan Bib toutan papa nou anlè, papa nou anlè, toutan n pi pòv isit la, toutan n pi santi fò, toutan n pi sal, nou pral nan syèl. Kòmsi Bondye a menm, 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 se yon moun yo jwenn atè. Bon pastè mesye bout amèl rete mesye li pa wont li di moun yo se moun ki pòv ki pral anlè a kòmsi Bondye menm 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 avè pil pòv moun santi fò se yo k pou moute anlè bon pastè a pa ta renmen al anlè tou li menm lal nan legliz lal nan mezon machin l achte machin tou nèf a tapi pou madanm li l achte pou pitit li jiskase yo dil pastè ou peye yo kach o monta pase gen ILCC li di m e pastè entèl m peye yo m fini epi li di lòt yo. Heureux les pauvres en esprit, le royaume des cieux est à eux. An, pou papa m se wa, epi mwen m pa prens. Pou papa m se wa, m pa prensès, mesye. An, pou papa m nan syèl la, pou m pa kòmanse jwi bonè isiba. Hein avan pou m kwè lè m rive nan syèl la pou m konn ki fouchèt pou m pran, ki vè pou m pran diven, ki vè pou m pran chan an sa vle di pil moun sal, moun sal, moun ki ap dòmi atè, moun santi fò, moun ki pa gen peny pou penyen tèt, moun ki pa ka bwose dan, se tout moun sa k pral nan syèl la. N ap fè fòmasyon, n ap distrè moun yo, si moun yo te gen yon ti minimòm pil zonbi sa yo k al chita devan malveyan sa yo chak jou ap enjekte. Des idées grégaires nan lespri moun yo. Si moun yo te mwens zonbi, yo t ap annik pran egzanp sa a. E kay Zache wi Jezi al manje. E kay Zache l al manje. Kiyès misye te ye? Jezi, Zache pa t youn nan disip yo non. Zache e moun kontribisyon, moun koripsyon, k ap vann bagay, k ap lwe moun, k ap bay. Se lakay li Zache al manje. Jezi al manje. Si e kay Zebede Jezi al manje, se kal pwason ki te gen kay Zebede wi. Se vye kal pwason. Se pa gen youn nan disip yo Jezi te ka al manje lakay yo non. Moun yo pa fè bon manje lakay yo. Moun yo se vye mayi moulen blan. Men Jezi al manje kay Zache. Ni Pyè tou. Pase kay kote kon yo pa t kanpe sou anyen. Sa vle di ke kay Zache gen kouvè. Kay Zache gen ti gato y ap ba ou. Kay Zache gen kremas. Kay Zache gen likè. Kay Zache gen diven. Sa vle di ke lòt bouda chire sa yo k ap mache a Jezi, li pa janm al lakay yo al nan manje. Bon sa l ap jwenn pou l al manje lakay yo a? Alò moun ap vin di w lè w fè pwogrè ou e nan lanfè ou prale. Ebyen, ou wè pandan Zache wè Jezi al manje lakay li a, ou wè Zache al separe kèk bagay, kèk moun li te fè mechanste, li te pran bagay, li te bay a 10 pousan, a 20 pousan. Ou wè l remèt moun yo ba yo. E, yon lòt bagay ankò, m tande yon bann egare k ap li Bib tèt anba ap di si kretyen pa dwe gen zam. Men nou fou. Nou anraje. Peryòd Jezi a, pi gwo zam ki te gen, e epe wi.